Sa di w, Louko. Nèg la fè lekòl al lekòl. Ayiti. Ah, nèg la fè Nèg la fè lekòl al lekòl. Nèg la fè lekòl al lekòl. Nan mwayèn 2 pou sèm nan al lekòl li menm. Lè m nan tab 4, nan tab 6 li menm. Lè yo bat li, li mòde m. Li mòde m, Louko, li mòde m, mesye, li mòde m. Li oblije mòde m, li oblije mòde m, paske m ap soufri. Li mòde m. Pandan l lekòl la, wi, l ap pran leson. L ap pran leson li menm. L al lekòl tou, l al lekòl, wè. Lè yo bat li lekòl la, li menm li vini li mòde w. Li mòde m, mwen menm, li mòde m. Kòm on koupab, on konplis. Kako nwa nan tab. Oh, Bondye, sove nou non, sove nou. Wi. A, Josue ap pale. An Frans, an Frans, o Kanada, Ozetazini, se yon fyète pou Fransè a vote nan urn nan. Se kisa? Se yon fyète pou l vote. Wè, se yon fyète pou l al vote, wi. Ayisyen pa vote konsa. Li vann vòt li a. Yeah, pou l achte yon iglou. Li vann vòt li a pou l achte yon slip. Pastè ap gwòs moun, gen moun ki gwòs moun pase pastè, e vre? Pastè a li menm li pa mande fanm nou men vakabon nou ye nap mande plumen, pastè a pa mande plumen. Depi pastè ap lapriyè kretyen konnen se devwa l men devan w pastè. Fè sa w ap fè a depi nan Jezi w fèt plumen m pastè. Son onksyon lap bay. An Frans, o Kanada, chen an gen avoka. Wi, se vre. Mwen, jamè. Pou ba yon chen an Frans yon kout wòch, jamè monchè. La, les avocats disent, pourquoi vous avez affronté les chiens? C'est une chien honorable, c'est une chien sage, c'est une chien sans tache. Fò peye amann, 100 ewo. Fò jere sa. Li pa konsa Ayiti. Ayiti, tout pèn moun yo chen k peye l. Moun nan dwe l bat yon sèl kout tèt. Kow! M sezi wi, kout wòch. Ou vwazin dwa, dwe ba chen an kou l di non, m dwe chen an dwe tou. Ou pa ka fè sa. Sa bèt la konn de vi w. Li pa t manje pòm. Sa k fè n ap viv mal paske n manje pòm nan mal. Je pense que ce pays doivent malade, Louko. Louko, dyaspora renmen m anpil, Louko, m di sa. Ah, mwen k pou di w, monchè. Louko renmen m anpil. E m renmen anpil tou, Louko. Men m di yo sa. Mwen k pou di w, monchè. Mwen pa vle.